Yo, Bajo, menn. Prince Club. M frape yo ankò. Frape? Frape kisa? Frape zòtèy ou? Monchè, m frape ankò, ban m di w. Cassandra, papa. Se Cassandra Zizi. Ah, aprè, vin la, a 10 è di swa, pandan gen kouran, n ap enjoy nou, papa, enjoy, enjoy. Imajine w sa k pase? Non, m gentan konnen ou byen pase. Men ou pa fè anpil tan, w ap fè w 30 segonn kanmenm. Yo pran kouran. Woy! Yo pran kouran. Hein? Sa w konnen? Ou konnen m p ap fè flay, monchè. M konn sa. Imajine w, baz. M pran de kwis poul nan manje l la. Chet, mesye. Gade tout bagay mwen kanpe la nèt, m pa jwenn gaz. Ou tande ti galon gaz la, 600 dola. Bon, ki dire pou gwo sa la, ou pa konn konbyen kòb yo pral fè m peye. M gentan pase plizyè kote. Machin mwen kanpe, moto m kanpe, avyon m kanpe, elikoptè m kanpe, ata yon batiman m genyen ki nan wout dèyè a l kanpe. Preslo, vin pale w, Preslo. Ton Bajo men mwen. Monchè Preslo e menm bagay la k ap trakase nou la. Kot gaz la? Kot gaz sa l te la? Ou pa ka jwenn gaz. Bagay yo rèd nan peyi a. Sa k fè w pa jwenn gaz la menm? Li twò chè. Non monchè, ann al dèyè gaz monchè. Non, m pa bezwen al dèyè gaz la jodi an la. M ap kite l. Paske si m ale m ap twò an kòlè, gen bagay m ka fè m pa t dwe fè. M pa di w menm bekàn mwen rete kanpe m pa ka fonksyone wi. Pwoblèm gaz wi t gen. Gon ponp lòt bò a t te ouvè papa, ann ale tonton. Ou mèt rete a galon an, m pral tcheke yon bagay. E sa k fè m ap toujou di nou Ayiti ap viv nan yon move peyi. Ebyen pa gen pwoblèm. M ap tou mete l anndan. Pa kite lòt moun pran galon an non. Non, m ap tou mete l anndan. Ah ben ok. Oh men, peyi konsa men. Gaz la moute. Ou tande ti mamit gaz byen chè. Glòs gaz byen chè. Bon sa sa w gon plen konsa? Non monchè e pa plen li ye menn. Ayiti tou ap viv nan yon move peyi. E ou pa ka rete nan peyi sa menn. Mwen e sak fè map touye tèt mwen menn. Pa bezwen touye tèt ou monchè, poukisa la pral touye tèt ou la menn? Non monchè, tout bagay moute, m gen bagay mwen lakay la yo pa ka fonksyone menn. E machin mwen kanpe, bekàn mwen kanpe, e avyon m kanpe, elikoptè m kanpe, m pa ka ale pou pwoblèm gaz wi. Enben yon bagay ki pi fasil wi. Si w bezwen touye tèt ou la, sa pi fasil, sa ka byen itil ou men non. Sa vle di ou vle m touye tèt mwen konsa? Wi bon e bezwen w bezwen touye tèt ou, touye tèt ou. Non frè pa m, si tout fwa m touye tèt mwen konsa leta ap pran m pou kriminèl. Ou menm menm, sa gen de maten w fè figi w fennen e m konnen pou fènwa e grann ou te achte yon sachè pen. Poukisa ou move konsa la? Yow menn, sou kont sa k pase la menn? Kareman granmoun nan sere sachè pen an papa. Enben bon fènwa a pa vini ankò, fènwa a anile menn, li la pou desanm wi m kwè. Ah granmoun nan pa janm met sachè pen an deyò non menn, pa janm mete l deyò non menn. Ok kounya la sa w fè pou sa ou mare kaktè w la la? Pwoblèm nan m poko konn kòman m pral fè pran l. Sa w konn gè, gè k gen lakay la la, m pa ka antre non menn. Kòman gè? M sere fo dan granmoun nan papa. Isi a e pou m konnen si gen dechè. Pa dwe gen dechè. Bouk anpil la, m prèt pou m mouri. Yo! Oh, men gade istwa misye avè m mesye. Sa w gen la papa? M fache, m fache. Se pa m pa fache men, sa w gen men? M pran kou, m pran kou baz. Gade yon nèg mesye. Pandan m ap desann pi ba a la, m wè yon vakabon k ap swiv mwen menm. Èp, se pwoblèm sa m gen avè w nan zòn nan menm ou toujou nan diskisyon. E pa diskisyon, fwa sa m gen rezon m Preslo. Pandan m ap pase konsa nan zòn nan, m wè l ap swiv mwen. M antre yon kote, li antre tou. M chita, li chita. Kounye a la m pran lari pou mwen. M wè sa a twòp. M di m pa ka lach nan eta konsa. M pran lari pou m konnen nèg sa k ap mache dèyè m nan, sa l ye. Kounye a la pandan m ap mache konsa, mache, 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 m vin jwenn li nan yon savann, li toujou la dèyè m. A! Monchè, pran misye. M kenbe misye, m devore l nèt baz. M ba l bon kou. M leve l frape atè. Pandan m pral touye misye konsa, solèy la etenn. Manman, ou mouri frèt. Non, m pa mouri. Talè, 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 talè. Talè, ou si w ap di ou bat moun, bay sa. E pa moun m rekonèt menm. Se pitit moun yo menm nan lari a menm. M pa t gentan touye solèy la etenn. Hein? Kiyès menm? Eh, kiyès menm? Èske pa moun m rekonèt? Eh, lonbray mwen wi menm. Jolibra, si yon pitit ta vin fè erè la baz nan zòn nan la zanmi. N ap manyen l nèt a baton zanmi. Pase la zanmi m tou pa sou sann la se mès sa la menm tou razè la deja zanmi. Ah monchè razè sa fè min pyè raje zanmi. Baton papa. Se janm razè la menm. Oh piti konsa menm menn. Konsa menm ou pase nan mitan moun bagay sa ou pa menm bay moun respè menm papa sa k gen. Amen. Ou pa konn pitit kiyès m ye? What the fuck se pitit kiyès ou ye amen? Se tou gen fòm krapo deja. Lè yo wè m. Ap vin pou nou tande mesye, m pral pot bajo plent pou nou. Yeah. Kot piti an menm? Bagay misye non anndan m te la e kounya m ap apèn soti deyò la. Fò pa voye misye lwen papa. Kòman pa voye l lwen? Ah sa bon pa ket peyi a danje frè m. Nèg k ap plede bat nèg. Oh oh! Pa vin fè m nève la non. Tonton. Tonton Dewa. Sa l gen la? Men pawòl ou fèt ap pale a. Yo wonfle m. Kòman yo wonfle w la? Bonjou m di w pa kite timoun nan pati. De nèg ki kanpe nan wout la m pase kote yo. Èske w ka akonpanye m pou m al pran nèg sa yo? Wi, m pral avè w wi. M pral avè w. Bon konnen oh, bon konnen. Ann al, ann al, ann al mennen m jwenn nèg yo. Talè bon m antre anndan m al, m al. Non! Poukisa w pa vle a? Non, ann al, ann al, ann ale. Pran devan, pran devan bay misye devan. Ey, kanpe la. E nèg sa yo? E yo, e yo, lòt bò a. De ti nèg sa yo ka bat ou. E yo. Bajon. Tann mwen, m ap vini. Ou mèt al jwenn nèg yo. Pa vin fè lach la non. Al jwenn nèg yo, m ap vini. Bajon konnen m konn pè moun mwen menm. M konnen w pa konn pè nèg mwen, mwen m pa pè moun non. Dakò, dakò. Ou pa bezwen prese. Mwen menm m di w m fè yon pil pari deja. M gen yon pil konba. M goumen a Jet Li, m gen. Jackie Chan, m gen. Kòmando, m gen. Van Damme m gen. E pa de ti sòlda sa yo pou m pa. Se dènye konba w t al fè m wè ou te kouri. Sa di m potko manje, an ale mwen an tiran. Tann mwen la, tann mwen la. Sa k gen la mesye? Sa k gen bòs la? Banm ta, e pa baton nou banm. Non, non, e a sa pou nou baw respè a. Ah, ok. Kòman nou ye la menm mesye? Wi, ou konnen nou poze. Mwen, m tande ti bray mwen an di nou ta sanble bat li. Chè, li pase la bòs la, li pa bay moun respè bòs la. E nou kenbe l nou manje la baton bòs la. Ki desizyon sa k gen? M pa t gen anyen non, men m te jis, m te jis, m te di l konsa. Pale rapid non zanmi! M ap pale, kite m pale, pa fè kè m sote, pa fè kè m sote. Sa vle di, e misye pa la menm. Non, m pa gen, m pa gen anyen talè. Misye di m nou bat li, m te vin tire revanj pou li. Nou pa dwe pale fò pou l pa tande. Se kòmsi m t ap mande nou eskiz mesye pou m bat nou, pou misye ka wè m move. Foure men nan pòch ou wi, foure men nan pòch ou. Non, m pa gen anyen nan pòch mwen mesye. E ti tabak m t ap pran la, m lage papye yo. Ki bagay tabak misye ap pale la? Bon nou tou kraze w ap pale bagay tabak zanmi. Ok, ok, ok. Sa vle di m ap fè kòmsi m ba nou kou pou m di l m bat nou. Ou pa konprann? An men zanmi, yon sèl bagay pa frape nou fò non zanmi. Fò nou pa fè nèg mwen an sa. Se mwen menm ki chèf zòn nan. M tande n ap pale. Ou menm ou pa dwe fè sa, gade chèn ou. Gade chèn ou. E pa mwen t ap bat mesye. Oh, depi m la tout bagay posib wi. M respekte w tonton. A di, pitit ou pa dwe di papa vin bat mwen. E pa fòt mwen mesye. Nèg yo te ka fè m mouri mò lanmò la wi mesye. Kèt men. Ou menm menm, sa w gen depi maten w fè figi w fennen e m konnen pou fènwa e grann ou te achte yon sachè pen. Poukisa ou move konsa la? Yow menn, sou kont sa k pase la menn? Kareman granmoun nan sere sachè pen an papa. Enben bon fènwa a pa vini ankò, fènwa a anile menn, li la pou desanm wi m kwè. Ah granmoun nan pa janm met sachè pen an deyò non menn, pa janm mete l deyò non menn. Ok, kounya la sa w fè pou sa ou mare kaktè la la? Pwoblèm nan m poko konn kòman m pral fè pran l. Sa w konn gè, gè k gen lakay la la. M pa ka antre non menn. Kòman gè? M sere fo dan granmoun nan papa.